Hello guys, kòman nou ye? Se Fran Solo Piano. Jodi a m pote yon video pou nou ki vrèman enteresan, ki pral pale de envèsman akò, sitou pou les débutants. E deja, lòske ou se yon debitan, li toujou pi bon pou w kapab kòmanse jwe akò yo envès. Donk, li toujou pi enpòtan toujou pou ou ka toujou aprann jwe senp. Men lòske ou aprann akò yo envès, li pral yon benefis pou ou lòske w ap pase akò yo pa gen twòp difikilte. Pa egzanp, ou konn wè, moun ap jwe yon mizik, li kouri, li kouri tout men l nan tout klavye a. Ok, l ap pase do, pase fa, pase sòl, ok, pase la. Donk, men l kouri nan tout klavye a, ki pa vrèman parèt pwofesyonèl, kòm se ou fenk ap aprann, men ou ka toujou rann li posib pou aprann akò yo envès dès le commencement. Se pou sa, egzèsis jodi a, se pèmèt ou konprann pi byen kisa akò envès la ye. Ebyen, akò envès la se montre w kòman w kapab kenbe akò a jiska 3 fason. Ebyen, n ap kòmanse nan do majè. Ok, do majè gen 3 fason w ka kenbe l. Ou ka mentni akò a. Premye fason an ki se 1, 3, 5. Dezyèm fason an, 3, 5, 1. Epi twazyèm fason an ki se 5, 1, 3. Ok? Ki avantaj ki genyen lè w kenbe akò a envès? Gen 2 sonorite diferan ki parèt lòske w ap jwe akò a, si ou pase l nòmal oubyen ou pase l envès. Lòske w pase l envès, gen yon lòt esans ki parèt an background sonò a. Kisa m vle di pa la, pa egzanp, si m ap jwe mizik ki di. M ap pran refren an. Paske ou gran, ou toujou fè gwo mirak, pa gen lòt ankò tankou w, pa gen lòt ankò tankou w, paske ou gran. Ok, la w ap gade, ou wè mwen pase akò yo, m kouri menm nan tout klavye a. Ok? Men, lòske m pral jwe l envès, ou pral wè se 2 bagay diferan. Paske ou gran, ou toujou fè gwo mirak, pa gen lòt ankò tankou w, pa gen lòt ankò tankou w. Wè? Ou wè la, mwen fè mwens efò ke jan m t ap jwe l talè a. Sa k fè li toujou pi enpòtan pou jwe, aprann jwe akò envès. E ou kòmanse nan premye gam, dezyèm gam, jiskaske ou atenn tout gam. Ebyen, kisa l ye? Dwèt yo, yo just chanje plas. Lè m te fè yon akò do majè senp, mwen te fè 1, 3, 5. Ebyen, lòske m bezwen dezyèm akò a, ebyen, e dwèt ki te vin an, dwèt ki te sonnen 3 a, li vin 1. Dwèt ki te sonnen 5 lan, li vin twazyèm dwèt. Epi dwèt ki te sonnen 5 lan, li vin pran plas premye nòt la. Ou wè? Èske w la? Epi, twazyèm fason m ka kenbe yon akò do majè ankò, se 5, 1, 3. Ok, nan twazyèm fason an, senkyèm akò a vin pran premye dwèt mwen, premye akò a vin pran plas twazyèm dwèt mwen, epi twazyèm, pa akò m ap di, twazyèm nòt la, dizon, vin pran senkyèm plas nan dwèt mwen. Ok? Se vrèman senp. E de menm si m ap fè akò fa majè, m fè fa, la, do, la, do, fa, epi do, fa, la. Ok? Ensi de swit. M ka fè l ni pou gam dyèz yo, se menm bagay la. Si m ap fè pou fa, fa dyèz majè, m fè se fa dyèz, la dyèz, do dyèz, la dyèz, do dyèz, fa dyèz. Ok? Se vrèman, vrèman senp. li pi bon lòske ou aprann jwe avèk akò yo envès pou kapab gen yon sonorite ki vrèman, vrèman agreyab e parèt pi pwofesyonèl. Deja nou di w mèsi, pa bliye toujou rete branche ansanm avèk chanèl la, ou menm ki debitan, sou chanèl la nou lage videyo ni pou debitan, ni pou moun ki petèt ap plizoumwen avanse. Donk, rete konekte ansanm avèk chanèl la, a chak fwa nou lage yon videyo pou w kapab jwenn. A la pwochèn!